Monte E, se E ke l monte, li pa 4G. Malgre m gen APN kreye sou li, li pa monte 4G, li monte E. Enben nou pral fè l ansanm la, ansanm avè w pou fè l monte 4G LTE byen rapid, byen rapid. Nenpòt telefòn lan, n ap fè l, nenpòt telefòn ou menm ou ta genyen, n ap fè, n ap montre w kòman ke ou menm ou kapab fè pou fè l monte 4G LTE. Si w fèk vini sou chanèl lan, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan, subscribe, peze ti klòch de notifikasyon an, mete l sou tout oubyen all, pou w pa rate pyès nan videyo ke n ap lage yo. Se Babosèl Teknoloji, ok. Kisa ke n ap bezwen fè? Nou prale nan paramèt telefòn nan oubyen setting telefòn nan, premyèman. Donk pou moun ki pa t ko konfigire pa yo an, lòske l poko monte konsa, entènèt la poko, lè w aktive data, ok, ban m montre nou. Lè w aktive data, ok, m dezaktive data, nou wè E an soti. Lè w aktive data, se li ki la, data, done mobil lan. Lè w aktive l, ou wè l monte E, donk sa vle di paramèt ou gentan aktive. Si l poko aktive, w ap prale nan rezo selilè. Ok, ban m fè yon ti back pou nou wè, pou n pa di m al twò vit. Nou wè rezo e entènèt, n ap prale ladan l, oubyen network mobile, se konsa telefòn ki konfigire yo. N ap vin nan done selilè, nou wè l, done rezo selilè, di-je. Aprè sa, n ap wè name des points, nom des points d'accès, oubyen access point name an anglè, m kwè e konsa l konn make. Aprè sa, nou vin la. Donk sa se konfigirasyon APN nan. Sa rele APN access point name. Se li menm, APN nan. Donk fòk ou konfigire sou ki rezo. Èske se Digicel w ap itilize oubyen Natcom? Donk si se Digicel w ap itilize, e pou konfigire APN li, w ap just ale la, w ap wè yon ti kwa konsa, ti kwa sa vle di plis, si w pa wè l, w ap wè 3 ti pwen sa yo. 3 ti pwen sa yo, w ap klike sou li, epi l ap kote k ap make add oubyen new, w ap ajoute. Donk mwen menm, pa m nan, pa, li gen ti plis lan, n ap klike sou plis lan, w ap vin nan non an, nan non oubyen name lan, w ap just ekri non rezo an, non konpayi an. Si se Digicel w ap use, ou ekri Digicel. Non mwen menm se Natcom. M fè sa, Natcom, epi lè fini, m fè ok. Aprè m fin fè sa, m ap prale nan nom du point d'accès oubyen name, yon bagay konsa, access point name, yon bagay konsa. M konnen se konsa li ekri. Aprè sa, kounye a, aprè sa, w ap just ekri web, ou ka ekri web, e ou fè ok, epi aprè ou fè ti, ou wè 3 ti bouton sa, ou klike sou yo pou fè anrejistre. Donk, aprè sa, l ap konfigire la, w ap wè entènèt ou monte sou telefòn nan. Si l pa monte 4G an, kounye a, se sa ke nou pral fè ansanm avè w la. Donk, lè w fè l sa, si telefòn nan te gentan konfigire sou 4G an, w ap nèk wè l tou monte 4G a. Men kounye a, si l p ap pran 4G an la, gen yon lòt bagay kounye a nou pral fè ansanm avè w. Donk, m te gentan gen Natcom GPRS, Natcom sa, m te gentan genyen l. Donk, m kite l la, li sou li, m ka vire l sou Natcom nan, m klike sou li, l ap vire sou Natcom Web ke m sot kreye a, ki se, ou wè li, li toujou monte E an. Donk, kounye a, kisa k pase? Donk, se moun ki genyen sim Natcom. Donk, fòk ou gen sim Natcom. M ap di w ki sim, nan fen videyo a, m ap di w ki sim Natcom pou w gen, epi lè fini, kisa w ap fè pou l monte 4G. Ok, ann retounen nan sijè a. Donk, nou pral montre w, nou pral ansanm avè w. M pral verifye kont mwen pou m montre w konbyen kòb ke m gen. W ap bezwen mete 110 goud. Ok, w ap bezwen mete 110 goud sou telefòn ou. Kèlkelanswa telefòn li a, depi w gen de, ke m gen kounye a. Epi nou pral fè plan. Plan depi w fin fè l ba w, telefòn ou ap monte 4G. Kèlkelanswa telefòn li te a. E kounye a, ou menm, ok, vwala, m gen 107 goud. Epi fòk sim ou se yon sim etidyan. Èske nou wè la? Yo make aprè nimewo a, l make product, bon m di, pwodwi student. Ok? Yo make pwodwi student. Se yon sim etidyan pou w achte. Menm jan ansanm avè m, fòk ou gen yon sim etidyan. Ann ale. E èske m bezwen ouvri entènèt la ankò? Bon, m fè yon ti ouvri l trè rapid pou n wè èske l ap monte 4G an. N ap wè l toujou rete avèk E an. Se yon fason pou m ka montre nou, lè n fin fè plan, nou wè. Vwala. Èske nou verifye avè m? Bon, m fèmen l pou yo pa pran kòb mwen an. Ok. E bezwen m te bezwen verifye avè nou ke l pa monte. M pral fè plan. N ap prale etwal 500, etwal, etwal 4. Ok, etwal 4, dièse, epi nou voye l ale. Donk, vitès sa tèlman rapid, nenpòt bagay w ap fè sou li, w ap telechaje, se yon moman ke l ap ye. Donk, m pa konnen nan zòn kote w ye a si ap gen sim etidyan. Men depi gen sim etidyan, ou mèt ale, al achte l pou yon 20, 30 dola, 40 dola, 50 dola, epi lè fini pou w vin fè plan sa a, mete 110 goud. Men non, entènèt sèlman. Yo di 100 goud, nimewo 5 lan, nou wè l, 100 goud, epi yo di nou egal avèk 7 jiga. 7 jiga, 7 jou pa jou. Sa vle di, yo di, chak jou y ap ba ou 1 jiga entènèt. Vwala, men Crazy Data, avantaj 1 jiga pa jou, plis entènèt ilimite avèk vitès redui chak jou pandan 7 jou. M ap anrejistre la. M fè 1 pou m anrejistre epi m fè anvwaye. Epi yo di m mesaj ou ale avèk siksè. M ap tann repons. Pou verifye plan sa, w ap fè etwal 103 dyèz. Depi l fè minwi e ou pa t gentan fin itilize 1 jiga a, 1 jiga yo te ba ou an, 1024 megabay la, vwala. Yo di m anrejistre plan Crazy Data. M anrejistre la. Ok, ann tounen. M fin anrejistre. M pa verifye plan avè nou, men yo gentan voye mesaj anrejistreman ban. M ap nèk ouvri data m sèlman la. Ann gade. Baw, pou n wè. Nou mèt tann li. Si nou konnen m te sot ap itilize lòt ti bagay sou li. Bon, m fè yon ti fèmen, m reouvri l ankò. Excusez-moi, m reouvri l. Ok. Si w wè l pase konsa, bon m al retire l sou web lan. Ke m te mete l la, m kite l sou GPRS lan. E si m te chanje non access point name lan, nou wè li, vwala, m te chanje l, m ap mete l sou sa. Si m te chanje l. Men sa pa yon pwoblèm non pou paw la pa monte. Ou mèt, si w kite l sou access lòt lan, Natcom web ke m te kreye a, sa pa yon pwoblèm, l ap toujou monte. Men mwen, m just chanje l. Ok, vwala, nou wè l poko monte. Bon, m fè yon ti bagay pou nou la, w ap just mete telefòn nan sou mode avyon kòmsi m te demare l. Epi lè fini, baw! W ap just wè l monte, 4G, LTE, l ap pase flaw flaw. Vwala, men. Ok, sa nou wè. Men, m avanse l pou nou kapab wè l byen. Nou wè li la, telefòn mwen, 4G LTE. La, nenpòt bagay w ap telechaje la, e nèk vini sou WhatsApp, sou bagay, nenpòt sa w ap telechaje an, ou kòrèk. Men, nou tande mesaj? Èske nou tande? Vwala, mesaj, mesaj WhatsApp, mesaj bagay. Kounye a, bon, m eseye verifye plan avè nou. Bon, telefòn nan ap prize a, m pa oblije kite l. Bon, m verifye plan avè nou. Etwal 103 dyèz pou verifye plan. Donk, ou menm se sim Natcom pou achte, yon sim Natcom etidyan, swa 100 goud oubyen 150 goud, depandamman kote w ye an. Epi lè fini, w ap fè plan sa m montre w lan, ki se 110 goud, a rezon de 1 jiga entènèt pa jou. Vwala. Yo di m m gen 1024 megabay k ap ekspire le 31 uityèm mwa 2020. Ok, vwala. Nou wè li? E m gentan ou itilize 0 megabay. Sa vle di, bon, vwala. Se konsa ke m t ap montre nou, men 4G LTE m nan la. Afè e an pa gen e ankò. Donk, se mèsi Babosèl Teknoloji. Pa bliye abòne avèk chanèl lan, subscribe pou nenpòt videyo ke n ap lage swa sou dekodaj, reparasyon telefòn selilè oubyen sou teknoloji. Bye bye, a la prochèn.